Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E n ap raple w ke ou sou chanèl pa w la ki se Gary Darena. Se toujou avèk yon kè kontan, se toujou avèk yon lajwa pou nou kapab antre lakay ou. E chak fwa nou antre lakay ou, nou konnen de kisa ke nou ap pale, n ap pale de peyi. E ou menm ki poko plase abòne w, ou menm ki poko fè sifas sou chanèl yo, sou YouTube, Facebook, Twitter, Instagram e TikTok, ou kapab pase pou plase abòne pa w. Ou menm ki poko aktive ti klòch notifikasyon an, ou kapab fè sa pou kapab jwenn tout videyo ke nou gen pou n lage pou ou, paske nou la pou nou sèvi. E se ou menm k ap ede nou travay, se ou menm k ap ede nou kapab rive kote nou vle rive a. Nan videyo jodi a, nou pral pale de peyi nou oubyen de tole sa k ap fè ravaj sou entènèt la. E nou konnen peyi sa, si li vle rive oubyen nan fason ke nou bezwen l lan, se nou menm chak grenn Ayisyen, de patou e ayè, ki pou kapab leve vwa nou pou nou konnen kisa ke nou vle pou peyi a. Nou menm, n ap mande w tanpri ou kapab ede nou fè travay sa pandan w ap ede nou pataje videyo nou yo, e nou remèsye w d'une façon spéciale. M ap ba w yon ti tan pou kapab fè sa, pou kapab abòne w avèk chanèl la, e pandan w ap aktive ti klòch notifikasyon an, pou w pa rate okenn videyo ke nou gen pou nou lage pou ou. Bonjou, bonswa fanmi, se toujou kontan, se toujou yon plezi pou m kapab antre lakay ou, se toujou menm kontantman an pou m kapab debake lakay ou, e chak fwa ke nou antre lakay ou, nou konnen se de kisa ke nou pral pale, se de peyi. Daprè analiz ke mwen fè, daprè sitiyasyon peyi nou, peyi nou Dayiti, daprè sa ke mwen analize, daprè analiz ke m fè ofon, lontan mwen mande lòt peyi yo padon nan fason ke m te konn ap pale, mwen te konn panse se etranje oubyen se lòt peyi ki pa vle nou avanse, se lòt peyi ki ap kraze peyi nou. Men ofon, mwen vin reyalize ke se Ayisyen li menm k ap kraze peyi Dayiti. Kòman nou di sa? Nou pa janm wè yon blan avèk zam nan men l k ap mache tiye Ayisyen parèy yo. Nou pa janm wè yon blan mete vizibleman pou l ap destabilize peyi Dayiti. Nou pa janm wè yon blan vizibleman ki toujou parèt pou l ap boule, pou l ap kraze e pou l ap menm finansye gang. Tout sa yo se Ayisyen parèy mwen. Tout sa yo se ti nèg nwè. Malgre se blan ki ta lakoz, men se pa blan an mwen wè k vini vizibleman pou l ap fè aksyon sa yo. An nou pran egzanp, yon nèg ki prezidan, mwen ta panse nèg sa a li ta dwe ap panse pou peyi l. Yon nèg ki senatè, nou ta dwe panse nèg sa a se li k ap panse pou peyi l. Se li k ta dwe wè peyi l rive lwen. Se li k ta vle ap prezante peyi l sou sèn entènasyonal la. Se nèg sa a ki pou ta reprezante peyi l kèlkeswa kote l pase. E se nèg sa a k ta dwe ap jere byen peyi l. Se nèg sa a ki ta dwe sansib pou pèp li. E se nèg sa a k ta dwe sansib pou peyi li. Anfennkont, lekontrè fèt, se menm prezidan sa a, se menm senatè sa a, se menm premye minis sa a, se menm depite sa a, blan itilize pou kraze pwòp peyi l. La a, mezanmi, èske vrèman se pa nou k pwoblèm nan? Èske vrèman se pa nou menm ki pwoblèm nan? Èske vrèman se pa nou k ap kraze pwòp peyi nou? Lè m reyalize, se pa blan an tout bon vre k ap kraze peyi a. Se nou menm Ayisyen, soti nan kazèk rive jis nan prezidan de la repiblik, se nou menm k ap kraze peyi a. Se pa blan an vrèman. Paske blan an, li pa parèt vizibleman. Men kounya la, se nou ki se esklav a talan an, se nou menm ki pwoblèm nan. Paske si blan an pa t jwenn nou, si blan an pa ka itilize nou pou n destabilize, pou n kraze peyi a, lè sa a, l ap chèche kote l met dèyè l li chita. An nou pran egzanp. Yon moun ki di k ap fè peyi tout bon vre. Yon moun ki di li renmen peyi li. Yon moun ki se konpatriyòt tout bon vre. Èske l pa ta renmen peyi l? Èske l pa ta renmen se peyi l ki an avan? Èske l pa ta renmen se peyi l ki nan tèt? Èske l pa ta renmen se peyi l k ap fè lòbi sou sèn entènasyonal la? Wi. An nou pran egzanp. Yon nèg ki se konpatriyòt tout bon vre, èske l pa ta renmen si se lakay li yon endistri ap fèt? Si yon lòt peyi ta vle fè endistri a tou, si l ta jwenn posibilite pou l ta peye yon nèg pou kraze lòt endistri a, èske l p ap fè l? Wi, l ap fè l. Paske moun sa li gen yon vizyon, moun sa li gen yon ògèy pou l fè peyi l avanse, moun sa li gen ògèy pou l fè peyi l parèt vizibleman, paske yo di y ap fè peyi. Èske vrèman blan te ka itilize senatè nou yo? Bon, lè nèg la kanpe l deklare li fè 25 an l ap bay yon peyi yon sèvis. Ki peyi? Yon nèg ki senatè nan yon nèg ki senatè de la repiblik nan yon peyi. Li fè 25 an l ap travay pou yon lòt peyi nan menm peyi l. Kisa? Se destabilize pwòp peyi w pou kapab leve lòt peyi a. Men, sa mwen twouve sa li ensanse. Mwen twouve sa, bon, sa m kite bay bèt la dèyè nèt. Paske yon moun ki gen bon sans, yon moun ki gen vizyon, ou pa kapab pran lajan oubyen menm si yon peyi ta ba w kòb pou kraze pwòp peyi w, moun ki te vote w ki mete w sou yon pouvwa, pou kraze pwòp peyi yo e pou asepte l. Sa a, m pa wè sa a gen, menm bèt la pa t ap fè aksyon sa a. Menm yon bèt pa t ap pran responsabilite pou l kraze pwòp pitit li. Menm yon bèt ki fè yon ti bèt, m pa kwè li t ap kraze ti bèt li fè anba kout pye o pwofi de yon lòt bèt. Men, an nou serye. Yon Ayisyen ki se yon senatè de la Repiblik, ki ta dwe ap leve peyi l tout kote l pase, ki ta dwe ap epole peyi l tout kote l pase, lè nèg la kanpe l di w l fè 25 an l ap bay blan sèvis, e kounya yo vin itilize l kòmsi m ta di yo konsidere nèg sa yo tankou yon kapòt, yo fin fè sa y ap fè a epi yo jete, yo jete nan poubèl. Nèg la pa wont. Hein? Nèg la pa wont kounya pou l di w l fè 25 an l ap bay blan sèvis e blan rive nan yon lè pou l voye l nan poubèl. Yon nèg ki senatè de la repiblik, ak ki figi ou pral kanpe pou w di pèp sa ki te vote w mete w sou pouvwa a, ou t ap travay o pwofi de lòt peyi nan menm peyi w la? Menm yon bèt, m pa kwè l t ap reyaji nan fason sa a. Kounya chak nèg sa yo ap mete prèv de nòt yo deyò, y ap defann tèt yo, yo pa vòlè, y ap defann tèt yo, yo pa nan finanse gang, y ap defann tèt yo, yo pa nan kraze peyi. Nèg sa yo, si konsyans nou te bon, se nan yon, se yon, se yon kòd, se yon bout fè pou nou ta mare nan kou nou pou nou al vide tèt nou nan lanmè wi. M pa wè rezon la pou n ap moute sou rezo sosyo vin ranse, vin defann tèt nou la non. Nèg yo bote tout lajan peyi yo, y al achte kay yo nan lòt peyi. Kounye a yo mete yo deyò, kounye a yo vin, y ap vin pran pòz yo, moute sou rezo sosyo yo, vin defann tèt yo, vin sòti nòt de près, nòt de près de what? Mwen menm si m te nou menm, pou lawont nou vin pou larepiblik, mwen tou mare yon wòl moulen nan kou m m al vide tèt mwen lanmè. Kòm se yon pakèt politisyen sanwont nou ye, kòm se yon pakèt nèg ki pa gen nen nan figi nou nou ye, kounye a n ap vin sèvi wont, sèvi kolè pou n di o se Kanada ap chèche e detwi nou politikman. Bon lè nou te nan politik la, lè nou te nan pozisyon an, yo te itilize nou tankou kapòt. Epi kounye a n ap vin pran pòz defann tèt nou. Kòm pèp ayisyen an, nou fon fason nou pa voye w lekòl, Nou fè yon fason nou kraze moral yo. Nou fè yon fason nou kraze lekòl sou yo, menm si sa k al lekòl yo di nou itilize yo tankou de kapòt vre. Nou panse tout moun se, nou tout moun ann Ayiti se menm bagay. Nou panse tout Ayisyen nan menm nivo. M ap mande kilè n ap sispann pase vizaj pèp sa a nan labou. Etazini, Kanada, Repiblik Dominikèn. Etazini espesyalman, m konnen w gen posibilite, kèlkeswa ansyen prezidan ki te fè yon aksyon, ki te non l te patisipe nan afè dwòg. Si w pa nan yon konfyolo avèk nèg sa yo, jan Kanada ap ede nou ban nou kout men pou nou kapab debarase peyi a de fatra sa yo, Mwen konnen w gen pouvwa, mwen konnen w gen otorite pou kapab mache pran nèg sa yo. Si Kanada deklare tout bon vre nèg sa yo nan bagay sal sa yo, si Etazini pa kòmanse mache pran nèg sa yo, m ap si e sèten Etazini nan konplo tou a tou. Paske mwen konnen Etazini gen pouvwa pou l mache pran ansyen prezidan non l te sal nan koripsyon. Paske gen akò k siyen pou sa. E m la m ap swiv de prè. Èske vrèman peyi sa yo vle ede nou vre? Se se la ke m pral wè sa. Paske si nèg sa yo ap mache nan la repiblik, bon, an nou sou, an nou sou bagay. Kòmsi m tande USGPN al sekirize ansyen, e kay ansyen Drog dilè ansyen nèg sa m tande nonl ka patisipe se li kap finanse gang nèg sa ki ta dwe rive la pou te pou polis nasyonal dayiti oubyen pou la jistis peyim ta kòmanse poze men sou li metel yon kote pou lal reponn kesyon bon kounya se ranfòse m tande yo al ranfòse sekiritel bon èske peyi sa ap janm bon vre. Etazini Kanada si nap banm yon kout men nap bay peyi a yon kout men tout bon vre an nou fèl nan fason ke nou konnen an paske janm tande a la si se jistis peyi dayiti m tande ki pral responsab pou bay pou reponn nèg sa yo peyi m son pak peyi ki malad nan tout sans jistis peyi a pa bon tout bon m pa èske map jwenn yon nèg. Nan 30 dènye zane sa yo ki te nan lapolitik nan peyi Dayiti, èske m ap jwenn yon nèg ki pa nan fwod? Èske m ap jwenn yon nèg men l pwòp pou ta mete nèg sa yo anba kòd? M pa m si e sèten. Etazini, Kanada, Repiblik Dominikèn, ban nou kout men, fòk peyi a libere. Fòk peyi a rale yon souf. Si nou vle ede Ayiti tout bon vre, an nou fè bagay yo jan yo dwe fèt la. Se te zanmi nou Garry Darena n ap kwaze pou yon lòt videyo.